avan ke nou fin plen nèt, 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 nèt. Donk, fòk nou fè sa nou gen pou nou fè a. Paske avan dòmi nan je w ranje kabann ou. Amèn. Sòm 34, vèsè 2. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. M ap fè lwanj Seyè a pou tout tan. Amèn. Mèsi, nou mèt chita. Donk, Seyè, mèsi pou mesaj pawòl ou, ou va fè nou gras, ou va debloke nou, ou va avèk nou, o non de Jezi nou priye. Amèn. E maten an, n ap trete ansanm, montre Bondye gratitid nou. Ann montre Bondye gratitid nou. Ann montre Seyè a ke nou rekonesan. Amèn. Ann montre Seyè a ke ou rekonèt sa l fè pou ou. Men byenneme, lè yon moun fè yon bagay pou ou, ou sipoze montre l ke w konprann sa. Meton ke ou ta di l, monchè, m vle remèsye ou pou sa w fè pou mwen. Li di, ah, monchè, you are welcome. E pa vre, pa pran nan sa, ok? Paske pa gen moun ki rann ou yon sèvis e li p ap tann an retou pou remèsye l pou sa l fè pou ou a. Nou dakò avèk sa? E gen moun ki pa, nou konnen se yon sezon kote ke n ap di Letènèl mèsi. E mesaj la se sou sa l santre. Ok? Gratitid nou eksprime votre gratitude par rapport à sa Letènèl fè pou ou. Lè moun nan fè bagay la pou ou, ou pa janm di l mèsi. Demen, si Dye ve, ou ka mande sèvis ankò, ou pa jwenn. E sa k fè sa? Paske gen yon gran filozòf, misye rele Pierre Victor Boist. Boist di ke la gratitude est le paiement des pauvres. Sa Boist di, la gratitude est le paiement des pauvres. Sètadi ke lòske yon moun fè yon bagay pou ou, ou ta sipoze peye l. Men piske se yon pòv ou ye, ou pa ka peye l, men ou montre l ke ou rekonesan. Donk, lòske ou montre l ke w konprann sa, ou montre l ke ou rekonesan, se peye ou peye l an retou pou sa li fè pou ou a. Ok? Pou sa l fè pou ou a. Yo defini gratitid kòm sentiment de reconnaissance éprouvé face à un bienfait. Non, non, m ap reprann li ankò. Sentiment de reconnaissance éprouvé face à un bienfait. Sètadi ke yo fè w yon byen e ou santi ke gen yon pwoblèm ke w ye, gen yon difikilte ke w ye, gen yon vale w ap travèse. Lè w jwenn yon moun ki lonje men ba ou, li pran w, li mete w deyò nan vale a, ou santi menm se pye l ou ta bo. Amèn, legliz. E gen yon bagay yon moun fè pou ou, li pa fè w kado 1 milyon dola, men l ba w plis ke 1 milyon. Paske nan pwoblèm ou te ye la, si pa t gon moun ki te lonje men ba ou, ou t ap efondre, ou pa t ap janm sòti kote w ye a. E m ap di w, lè w nan yon pwoblèm, pa kriye. Paske toujou gon anj. Alelouya. Gen kèk fwa, gen yon teyolojyen ki di, li pral konprann ke fanmi, se pa yon kesyon de san. Men vrè fanmi an, se moun lòske w nan yon pwoblèm. Amèn, legliz. Kote ke vrè fanmi w gen dwa ap imilye w. Epi se yon etranje, yon moun ke w pa menm konnen. Epi Bondye mete sou wout ou. Epi l lonje lamen ba ou. Amèn. Ki diferans ou fè de yon fanmi w k ap imilye w? Epi se yon etranje ki pran w, li ramase w, So, ki diferans ou fè? Ou pa vrè fanmi, en? E m ap di w ke pou nou menm k ap sèvi Seyè a, Bondye toujou gon anj l ap met sou wout nou la. Anj l ap met sou wout ou a, se pa yon anj k ap sot nan syèl, non. Moun ou wè ki vin ede w la, se li menm ki anj ou a. Amèn. Paske gen moun k ap ede w, li pa konn laj ou, li pa konn manman w, li pa konn papa w. Li pa konn nan ki peyi ou te fèt, ni li pa t al lekòl ansanm avèk ou. Se yon moun ou annik kwaze sou wout konsa, ou pa menm konnen l. Epi se li menm ki pran w k ap ede w. E lè l ap fè l, li fè l avèk anpil prekosyon. Li fè l avèk anpil respè. Men lè moun sa fin mete w deyò, fò w retounen pou al di l mè. E gade, m poko menm nan entwodiksyon mesaj la, m anvi preche. Nou konn sa k fè sa? Gen moun nou pa retounen al remèsye. Redi l ankò. Gen moun nou pa retounen al remèsye. Gon tan ki rive nan lavi, gen moun fò w retounen pou al remèsye yo. Amèn. Gen sè fò w retounen al remèsye li. Gen tonton fò w retounen al remèsye l. Lapè avèk nou legliz. Gon matant ou genyen fò w retounen pou al remèsye l. Moun sa e pa Bondye ke l ye, men an verite, si l pa t sou wout ou, sa w ye jodi a, ou pa t ap sa. Gen moun nou bliye remè. Amèn. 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 Li di ke se byenfè ou benediksyon ke nou resevwa, men nou dwe an retou manifeste de santiman ki montre ke nou konprann sa. Alelouya. Bondye voye di w, sa fè lontan l ap pote w. Nan mesaj maten an, Letènèl voye di sa fè lontan l ap pote w. Gen kote l rive, se pa mache w mache, men gen kote se sou do l li mete w pou l pase avè w. Bondye voye di w, si l te kite w mache, pye w t ap pran nan pikan. Si l te kite w mache, pye w t ap pran nan zenglen boutèy. Si l te kite w mache, pye w t ap pran nan pyèj yo te tann pou ou a. Gen kote k rive, se sou do l li mete w, epi li pou l pase avè w. Men l voye di, li retire w nan anpil danje deja. Men lè l fin retire w, ou dwe pran yon tan apa pou di l mèsi. Leve de men w lan, di mèsi Seyè. Ou konnen yon bagay m vle di w nan mesaj maten an. Ou konnen gen moun kèlkeswa sa ou fè pou li, li p ap janm di w mèsi. Gen moun kèlkeswa sa w fè pou li, li pa gen dwa janm di w mèsi. Se kòmsi mo mèsi a pa egziste pou li. Ban m di nou. Ou wè madanm ou, e pa Sentanis ki ret avè w li ye. A chak fwa l fè manje pou ou, chita w ap manje, lè w fin manje, fò w di mèsi. Di amèn nan pi fò. Lè w di l, aprè w pa di mèsi, li di w e madanm mwen ye, men li pa dwe w sa. Gen de bagay tou senpleman moun nan pa dwe w. Bon, nou genlè pa konprann. Se pa peye w peye l pou l la. Se koze w te koze avè l ki fè l la, se sou volonte l li ye. Nou la? E m te di nou nan yon mesaj pase deja, otomatikman volonte a pa mache ankò, ou pa gen madanm ankò. Ou fin manje, men gwosè lestomak ou, ou fin bwè. Pran kle machin nan mwen, m pral sòti. Oh, non. Sa pa fèt konsa. E sa fè anpil nan nou pa jwenn sèvis ankò. Lè nou antre nan kay la, se zaglibay nou jwenn, nou pa jwenn anyen ankò. Twòp awogans, twòp frekansite. Lè w resevwa bagay la, li te fè w byen, ou sipoze di mèsi. E m ap di w sa, si w entèlijan, lè w di mèsi, demen si Dye vle w ap jwenn li pi byen. Di moun bò kote w la, sonje di mèsi. Li voye di w, sa fè lontan l ap pote w sou do. Get ready to bless his name. Get ready to bless his name. Paske l di w sa fè lontan l ap pote w sou do. Men lè w rive nan fen ane sa, ou pa mouri nan aksidan. Maladi a pa touye w. Gen moun ki fè menm maladi avè w ki gentan anba tè. Men sezon sa, li fè w di w get ready to bless his name. E sa fè maten an, nou pa preche sou lantyè sanktifikasyon, men n ap preche yon mesaj de gratitid pou n montre w gen defwa, fòk ou eksprime gratitid ou pa rapò a Letènèl. Pou di l, Senyè, m konprann tout kote w pase avè m. M konprann tout sa w fè pou mwen, lapè avèk nou, legliz. Alelouya. Li di gen kote se vole li vole avè w. Gen kote nan mesaj maten an, li voye di se mesaj li ban m ba w, m ap ba w. A yon mesaj Letènèl ban m, m chita, m ap ekri sa, m ap ekri konsa, epi m pa fè ankenn efò. Mesaj sa, m prepare l san m pa fè ankenn efò. M chita nan galri devan lakay la, epi m ap ekri. M tèlman pa fè efò avèk li, se yè swa m fin mete l opwòp, pase m annik ekri l konsa. M ekri l nèt ale nèt, san anyen ditou. Li voye di, gen kote se sou do l li mete w, men gen kote tou pou w pa mouri, se vole l vole avè w. Leve de men w di, Seyè, vole avè m. Li di, paske si l mache avèk ou, gen kote anyen p ap rive l li menm, men gen kote tèlman Satan ap tire flèch, w ap pran nan flèch. Alò, pou w pa pran nan flèch yo, lè l mete w sou do, bop, li boum! Li dekole avèk ou. Li vole avè w. Men l di lè l fin vole avèk ou, ou dwe di l mèsi pou sa. Alelouya. Li di gen vale, li di gen vale ki tèlman fon, ou te tèlman fon anba nan vale a, ou pa t ap sòti. Li voye di gen montay ki te kanpe devan w, montay sa yo tèlman wo, montay yo t ap siplonbe w. Li voye di, ènmi k ap pousuiv ou yo, yo t ap detwi w. Si li pa t kanpe avèk ou, ou t ap detwi. E li di, lè l fin pase ak ou, fòk ou montre l ke ou rekonesan. Lè w vin legliz, pou sa Bondye fè pou ou, se pa moun ki dwe fòse w pou w adore. Amen. Ou kanpe kote pwotestan, tout ap adore, je l kale konsa, l ap gade konsa. Sa se pwotestan. Fò nou konprann ke fò nou fè diferans ant kretyen e pwotestan. Paske kretyen an, depi y ap adore, fòk li adore. Amen. Kretyen an, depi l ap louwe, fòk li louwe. Paske gon kote w sòti, gen yon fanmi w sòti, gen yon maladi w sòti, gen yon pèsekisyon w sòti. Dyab t ap manje w deja, lapè avèk nou. Lè yo di m pou m adore, se pa lajan yo mande mwen, lapè avèk nou. Se pou de men m anlè epi m ap adore. Ban m di w yon bagay, mes bien-aimés, adorasyon, se la Bondye pran plezi. Li di, Dieu siège au milieu des louanges. Lè w ap fè louwanj li, l ap vin jwenn ou. E m ap di w ke pa kite dyab rasyal ap ba w presyon pou w pa adore Letènèl. Paul écrit à l'église de Rome, nan Women premye vèsè 21, li di, le refus de donner gloire à l'Éternel est le signe des impies. Par le fait ke w pa vle bay Bondye glwa, se mechan w ye, se Satan w ye. Paske soli deo gloria, à Dieu seul soit la gloire. Lapè avèk nou, kretyen. Nan maladi a, m ap adore. Y ap pale m mal, m ap adore. Yo pa vle wè m, m ap adore. M razè, m ap adore. Kowona tonbe, m ap adore. Y ap kritike m, m ap adore. Tout kote m pase, m ap adore. Ou menm si dyab mare w pa ka adore, sa se bagay ki gade w. Men m ap adore moun sa ki te bay lavi l pou kapab sove m nan. Kisa w konnen t pase? Lè w kòmanse adore, dyab rasyal sòti kote l sòti, l kloure w nan ban. Li di w leve men w pou wè. Anpil nan nou ki pa ka pèsevere legliz, se dyab ki fè l. A chak fwa w wè pou w mete rad sou ou, di demen w a vini, se dyab ki fè l. Paske li konnen depi w p ap adore, ou p ap priye, ou p ap fè anyen ditou, l ap gen w. Men Satan pa ka touye moun ki nan adorasyon. Satan pa ka touye moun k ap louwe, e pa sa? Satan pa ka touye moun ki nan 21 jou, e pa sa? Satan pa ka touye moun ki kouche sou sak li, lapè avèk nou legliz. Satan pa ka touye moun ki fè plas a Letènèl pou penetre lavi l. Paske depi w ap chache Bondye, w ap jwenn Bondye. E plis w ap apwoche pi prè Bondye, se plis w ap vin plis pwisan. Satan konnen sa, epi l antre nan mitan l, fè w back up. Li fè w fè bak. À Dieu seul soit la gloire. Epi lè tan rive pou ba li, li pa, yo di mon frè louwe non, je l kale konsa. Gade, li vini. Li vini, se pastè ki pou rele l pou l adore. E lòt la touche l, li di l konsa, mon frè, fè yon ti adore non. Fè yon ti adore. Ou, li di m pa konn chante sa. Li di m pa konn chante sa. Yo di l chante, li di m pa konn chante sa. Yo di, men kisa w vle? Ou vini, ou p ap bat men, ou p ap chante, ou p ap fè ofrann, ou p ap fè anyen ditou. Lè lage yo lage, premye moun ki nan pòt la, se ou menm. Hein? Kòman ou konprann? Ki jan de levanjil sa ye la? Bay ou a gon pil kamouflaj ladan l. E sa fè si w vini, vini ak tout kè w. Amèn. Sètadi ke mwen menm, mwen dwe louwe l. Mwen dwe louwe l menm lè konferans lan fini. Lapè avèk nou. Yo t ap fè konferans, yo t ap fè revèy. Menm lè 21 jou a fini, ou dwe. Sa ye, m dwe louwe Letènèl. Kèlkeswa jan sa ye, m dwe louwe Letènèl. Alelouya. Alelouya. Nan mitan lannwit, m ap louwe. Lè mwen leve lè maten, avan m fè kwakseswa, m dwe louwe Letènèl. To get myself ready to go to work. M dwe louwe Letènèl. Alelouya. Pandansetan, w ap mete inifòm travay ou sou ou, non Letènèl dwe nan bouch ou. Ou dwe ap louwe Letènèl. Menm lè maryaj la kraze, ou dwe louwe Letènèl. Amèn. Menm lè maryaj la kraze, ou dwe louwe Letènèl. E kèkfwa, se louwe pou louwe l pou tèt ou pa pati. Amèn, legliz. Louwe Letènèl pou tèt ou pa, paske gen de pwoblèm ou ye, si w pa louwe Letènèl, tèt ou ap pati. Gen yon pwoblèm ou ye, si w pa antre nan lapriyè, tèt ou ap pati. E sa fè ou dwe louwe l pou tèt ou pa pati. Alelouya. N ap di ke gratitid avèk aksyon de gras se kle de benediksyon e de miltiplikasyon. Gratitid e aksyon de gras, kisa yo ye? Kle de benediksyon e de miltiplikasyon. Kòman ou eksprime gratitid ou? Ou di Letènèl ak bouch ou, menm jan salmis la pale nan Sòm 34 vèsè 2, je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Lè l fin di sa, yo poko fin di sa l fè, e pa sa? Sa se rekonesans. Men gratitid la, se teyori a, e pa sa? Epi aksyon de gras la, se pratik la, e pa sa? Sètadi ke lòske kounye a la ou di, men sa m pral fè, m pral fè yon fèt. Amèn. M pral fè yon fèt pou m di Bondye mèsi. Kisa sa ye? Sa se aksyon de. Ou ka pase la, ou pran mikwo, ou eksprime gratitid ou, se trè byen. Ou di, a, Senyè, m di mèsi, m di legliz la, m di tout moun ki t ap ede m priye, mèsi, se trè byen, e pa sa? Sa se rekonesans. Ou gen moun tou remèsye tou, wi, ou te nan pwoblèm, moun yo ede w, ou sòti, ou di, m di tout moun ki te ede m, mèsi bokou. Sa se rekonesans, e pa sa, se gratitid la. Men aksyon de gras la, li menm, kisa l ye? Se pou fè yon fèt pou di Letènèl mè. Epi n ap di aksyon de gras la w ap depanse tou, e pa sa? Gen kado pou fè Letènèl. Se tan pou wè legliz la bezwen yon bagay, e mentnan yo t ap struggle pou yo te achte li, w achte l pou fè Letènèl ka. E a chak fwa, si e batri a ou achte, si e jwe mizik la ou chanje, e mentnan 10 000, 15 000, 20 000 dola, ou envesti li pou mizik la vin anfòm, a chak fwa y ap jwe mizik, kè moun kontan, se lajan ou te bay ki te pèmèt sa fè, non Bondye glori. Epi Bondye ap ba w plis toujou pou kontinye fè nan travay li. Lapè avèk nou legliz. Gen tan se gratitid, gen tan se aksyon de pou di Letènèl mè, sonje di mè, sonje di mè, sonje di mè. Frape men w pou le message de la parole de Dieu. Alléluia. Li di, wi, m eksprime gratitid mwen, lè w di ke bagay, wi, men fò fè aksyon de gras tou. Se kle de benediksyon e de miltiplikas. Gratitid dwe fèt. Gratitid dwe fèt avèk konsistans. Konsistans. Sòm 34, vèsè 2. Je bénirai l'Éternel en. Kisa l di? En tout temps. In some time. All the time. All the time. Not some time. E, mon frè, m pase chak jou pou n al legliz. Ah, monchè, m gon maladi, m ap priye la, m poko ka geri, monchè. L ap fè manifestasyon kont Letènèl. Ah, sa fè lontan m ap mande l yon kay. Ban m di nou, ou pa adore Letènèl pou sa l ba ou. Kite mele Letènèl tou, ou pa vle adore l tou. A pou l fè pou ou. I gen dè miryad zanj dan laglwa k ap adore l. So, ou vle, ou vle, ou pa vle, sa pou l fè pou ou. Lè fini tou, se pa yon bagay Letènèl ba ou ki pou fè pou w ap adore l. Se pa sa? Si se lè Letènèl ba ou yon bagay ou adore li, e lè l pa ba ou. Si se lè l ba ou kay la, ou, si se nan lè l ba ou kay la, chak dimanch ou legliz. Kontan. W ap chante la louwanj de Letènèl. Men gon bagay, ou gen dwa rive, ou mande l, li pa ba ou l. Paske Bondye se yon estratèj li ye, ou pa ka plis entèlijan ke Letènèl. Anpil nan nou panse nou plis entèlijan ke Letènèl. Ban m di w, I got news for you. Ok? Sèvo w se Letènèl ki kreye l. Sa w ap di m la? M te di nou, ba nou laten an, finitum non capax infiniti. E pa sa, repete. Finitum non capax infiniti. Repete. Finitum non capax infiniti. Repete. Finitum non capax infiniti. Fò nou pale laten tou. Finitum non capax infiniti. Ce qui est fini ne peut pas embrasser l'infini. Se yon pwodui fini ou ye. Dieu est infini. Ou pa ka entèlijan pase l. Mètdam ou an pran l, fouye l anba ke w maten an. Lapè avèk nou. Ou pa ka fè mètdam a Letè. Ou vin an paviyon maske nan legliz la, e dèyè benediksyon, e kou w fin beni, y ap chache w, yo pa wè w. Kou w fin pran maryaj la, y ap chache w, yo pa wè w. Ou fin jwenn kay la, y ap chache w, yo pa wè w. Ou sot Brezil, w ap priye pou rezidans, depi w rezide, ou kite legliz la. Lapè avèk nou. Bondye pa yon monki, Bondye pa yon makak, lapè avèk nou. Ou gen dwa rete konsa tou, lè w gade se sou tèt mayi gato, yo depòte w, lapè avèk nou, kretyen. Menm Letènèl ki leve a, e konsa l ka bese w tou. Pa pran Letènèl pou monki, lapè avèk nou. Lapè avèk nou, kretyen. Gen anpil nan nou ki pran Letènèl tankou yon makak, se yon grenn fig. Nou rete pou n fouye nan bouch li, lapè avèk nou. Kou nou jwenn gerizon an, nou la. Kou nou jwenn bagay la, nou la. Otomatikman, nou pa jwenn anyen, y ap chache nou, yo pa wè nou. Bondye pa monki. Je bénirai l'Éternel en tout temps, all the time. I bless the name of the Lord all the time. Senti w ap fè w mal, ou fèt pou la. Vant ou ap fè w mal, ou fèt pou la. E ban m di nou yon bagay. Nou menm ki la nan legliz ansanm avèk mwen, konbyen dimanch n al wè m lakay mwen paske m malad? Ban m poze w yon kesyon, èske m pa janm gen doulè? Èske m pa janm gen anyen ditou? Men chak dimanch ou wè m la, m pran avyon. Kèkfwa m nan avyon, m pral preche levanjil, m gen doulè. Ti Didier di ke l ap preche, l ap preche yon kwazad. Gon kote l rive nan kwazad la, l gon doulè. Se chita l chita pou l preche. Èske Bondye pa egziste? Si l ap preche levanjil, ou ta dwe di Letènèl ta dwe geri l pou l. Li di gon kote l rive, se chita l chita. Tèlman doulè ap fè l mal. Yo ba l mikwo a, li di l ap preche chita. Nan grangou a, nan maladi a, nan doulè a, Bondye toujou, Bondye still avèk ou. Amèn. An tou tan. E pa kèk fwa, kou income tax tonbe nan mwa mas la, fevriye, avril, bagay la pral rive a tout moun legliz. Bèl soulye, bèl bagay, epi nou fin legliz. Epi kou me, jen, jiyè, pa gen lajan, di, ah, menm gaz m pa gen m met nan machin nan. Bon, m ap di nou yon bagay, sosyete isi a, fò n fè atansyon. Depi lapli tonbe, w ap chache moun bò isi a, ou p ap jwenn yo. Di amèn nan pi fò si w pa ipokrit. Di amèn nan pi fò. Gen anpil kretyen se ipokrit nou ye. Depi nou gade nan fenèt la, nou wè lapli ap tonbe. Li di, anmen, pastè yo jwe a priye mwen. Epi l p ap met pye l legliz, ipokrit. Menm lè lapli ap tonbe, fò w la. Frè Alex, ou la? Menm lè lapli ap tonbe, fò m la. Li fè bon tan, m ap la. E pa sa? M gen lajan, m ap la. M pa gen lajan, m ap la. Fò m montre l mwen la an tou tan, all the time. Alelouya. Avèk konsistans. Ok. Avèk konsistans. N ap montre ke, nan, avèk konsistans lan, lè lamè wouj fann de bò, Izrayèl pase, kè yo kontan. Epi lè yo kanpe sou bit la, y ap gade lame Farawon k ap anglouti nan lamè a, kè yo kontan, yo bat bravo, e pa sa? Ya, sa, se kè yo kontan la. Kou yo rive Sinayi, y ap tann Moyiz pou Moyiz desann vin pale avèk yo. Moyiz fè 40 jou, 40 nwit anlè a, yo di Moyiz mouri. Epi menm kote a, yo fè estati epi yo kòmanse adore. Men pèp ki te kontan, lè lamè wouj te fann nan, kounye a y ap adore Baal, lapè avèk nou. Se konsa lòm ye, on kout dlo cho, on kout dlo frèt, di Letènèl pa fonksyone konsa, lapè avèk nou. Ou ka nan pwotestan, ou vle fè l konsa, men nan levanjil, li pa fèt konsa, non, papa. Amèn. Nan levanjil, sa m wè nan Bib la, li pa fèt konsa. E se pou la, se pou la toutan, se pou kretyen toutan. Yo tonbe nan idolatri. E nan dezè a, yo swaf dlo. Yo swaf dlo. Yo di y ap touye Moyiz, epi y ap retounen al jwenn Farawon. Ban m di nou, lè lamè wouj fann, yo wè Farawon pa met men sou yo pou touye yo. Lè Moyiz lonje baton an sou lamè a, lamè a fann de bò. Yo gade Moyiz tankou yon dye. Men kou yo rive nan dezè a, yo swaf dlo. Yo pa jwenn dlo pou yo bwè, yo di y ap touye Moyiz. E y ap tounen al jwenn Farawon. E pèp la, ya. Se konsa pèp ye. Donk, se konsa. Y ap touye Moyiz, y ap tounen al jwenn Farawon. Alelouya. E yon pèp ki bliye istwa l, yon pèp ki bliye pase li, li kondane pou l reviv li. Sa m di, yon pèp ki bliye istwa li, yon pèp ki bliye pase l, li kondane pou l reviv li. Yon kretyen ki bliye kote w te ye, ki kote Kris te pran w. Nou vle swiv mwen? Nou vle swiv mwen nan mesaj la? Yon kretyen ki bliye kote Kris te pran w. Mwen pa kapab bliye ki kote m te ye. Lespri jwenn mwen, lavi m te chanje. Kou m ap chante paske li sove. Si Satan vle, m ava rele Jezi. E sèvitè a ekri chan, l di, m pa ka bliye ki kote m te ye. Ou konn kòman pou glorifye le non de Letènèl? Se pou fè yon ti bak, nou la? Alo? Kèkfwa, li mande pou w fè yon ti bak nan lavi w. Amèn. Men byenneme, ban m ba nou yon istwa. Gen yon tan ki rive, menm yon jant bisiklèt m pa posede. Amèn. M pral legliz, madanm mwen di, ki machin n ap monte? M di, ho, ho. Li di, pastè, nan ki machin nou prale? M di, oh, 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 oh. M di, oh, que le nom de l'Éternel soit béni. Ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi Letènèl. Lapè avèk nou, kretyen. Oh, m di, jouk mwen menm. Alelouya, alelouya. Leve de men w, di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Men byenneme, lè w gade pou pitit peyi ap dòmi nan lari. Ou menm, w annik parèt, ou ale tou sou kle a. Epi avan w antre, ou gade tout parking, tout bagay ou. Gade kòman kay la ye, epi w flaw. Aplodi Letènèl. Aplodi l pi fò, aplodi l pi fò. Ou konnen gen machin w al bay nan junkyard, si e te an Ayiti ou te ye, machin sa te fèk kòmanse woule. Di amèn nan pi fò. E chak fwa m ap preche gratitid, se kanpe m oblije kanpe mesaj la. M pa lwen kanpe l non, paske si m kontinye, l ap pran anpil tan. Pou m montre Letènèl ke m rekonesan pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè nan lavi m. Amèn. Mwen, m di Letènèl, m di Letènèl, non, pa fache avè m, ni pa fè diskisyon avè m at any time. Ou vle pou m pibliye non, m ap pibliye non. Dayè, se restavèk ou m ye, se avè w m ap fonksyone. Donk, pa gen pwoblèm. Konprann, pou m leve non Letènèl pi wo nan lavi m. Pou m mache toupatou, pou m di sa Bondye fè pou mwen. Amèn. Ou konnen gen de fwa Letènèl konn fin pase avè w. Ou twouve ke w tèlman wo, ou twouve ou tèlman gran nèg, ou twouve ou tèlman gen gwo lestomak, kounye a la ou pa ka desann ou pou di sa Letènèl fè pou ou. Dieu résiste aux orgueilleux. Nou la? Depi ògèy antre nan ou menm, ou p ap kanpe pou temwaye le nom de l'Éternel. M ap di w sa, Bondye ap tann ou nan kafou jennen. Gon kote w gen pou kwense. E ou pral priye l, li p ap fè anyen pou ou. Paske ou se yon moun, lè w fin debloke, kounye a se tèt ou bay glwa. Men se pa Letènèl ou bay glwa. E m ap di depi se kretyen w ye, kèlkeswa sa w posede, se Letènèl ki ba ou l. Frape men w, frape men w, frape men w. Kèlkeswa sa w posede, se Letènèl ki ba ou l. E nan Jan 17, nan Lik 17, vèsè 17, Lik 17, vèsè 17, gon kesyon ki poze nan Lik 17, vèsè 17. Ki kesyon li ye? Jezikri mande, kote lòt nèf yo? Di moun bò kote w la, kote lòt nèf yo? Bon, si w pa vle di l kote lòt nèf yo, di kote lòt moun yo. Ya. Redi l sa ankò, di l kote lòt moun yo. Alò, m ap di nou sa, nou tout la, nou tout la ki nan legliz sa, maten sa la, ki nan 31 desanm nan la, nou panse se pou nou menm sèlman Letènèl fè? Gen moun ki vin legliz la la maten an, gen moun ki pa la maten an, ki chita lakay li, k ap bwè kòb li, Bondye fè plis pou li pase w. E sa, se yon long mesaj li ye, ann rezime l tou kout. Paske fò m voye w ale, n ap tounen a 9 è. Li fin geri yo, ou konn sa deja. 10 lepre yo. E konbyen te tounen? On sèl ki tounen. E Jezikri di misye, ret la. Men e te nou 10. Kote lòt nèf yo? Li di, m di yo, m di yo ann tounen pou n al di Letènèl mèsi. Yo di yo gen lòt pwogram. Yo pa gen tan pou bagay konsa. Men ban m di w yon bagay, si Letènèl pa t geri w de lèp la, ou t ap ka gen pwogram kounye a? Si Letènèl pa t geri w de lèp la, pwogram sa w gen la yo, gen ki di sa fè lontan m bay bèt mwen, sa fè lontan m bay madanm mwen. Men lèp la, ou te oblije desann dans la vallée des lépreux. E nan vale lepre, ou pa t ap janm wè madanm ou jiskaske w mouri. Si Letènèl pa t retire w nan lèp la, ou pa t ap nan kesyon madanm, ni bèt, ni tè, ni sesi, se lòt. Bon, ou pa t ap gen okenn biznis, se pa sa? E si tout lè fwa kounye a la, ou ka gen biznis kounye a pou al okipe, se Letènèl ki retire lèp la sou ou. Men si lòt la di w konsa ke, anben mesye, ann retounen pou n al di Bondye mèsi, nou ta dwe fè sa, e pa sa? Sa sèlman wi, yon bagay Bondye fin retire w nan lanmò pou vin di l mèsi sèlman. An verite, se yon sèl ki tounen. Sa lese nou a konprann gen plis engra ke moun ki rekonesan. W ap jwenn plis engra ke moun ki rekonesan. Di moun bò kote w la, men Bondye ap mande pou ou. Papa. Wè sa? Li pa bliye w, l ap mande pou ou. E pa ou menm sa l te geri nan lafyèv la? Ou te gon fyèv cho sou ou, ou pa t janm ka geri, e pa li menm li retire fyèv la sou ou? Gade, tansyon t ap touye w deja, se Letènèl ki retire w ladan l. Men l ap mande pou ou ane sa la. Aswè a la, l ap mande pou ou, lapè avèk nou. Ou pa t gen kote pou dòmi, Bondye ba w kay pou dòmi. Li fè w achte kay nan peyi a. Men Letènèl ap mande pou ou. Amèn, legliz. Men Bondye ap mande pou ou. Amèn. Ou te gon san sou ou ki pa t janm ka rete. Tout ka doktè w pase, san an pa ka rete. Ou priye Letènèl fè san an kanpe. Men Bondye ap mande pou ou. Letènèl ap mande pou ou. Nan aksyon de gras sa k pral fèt aswè a, l ap mande pou ou. L ap mande pou ou paske l gen dosye l nan men l. Dosye a la. L ap mande pou ou. Alelouya. E nou di ke li te debloke w, li kraze sèkèy la. Li ba w kay la, li ba w rezidans lan, li ba w citizen nan, geri w de kansè, alelouya. Pitit ou yo pa t ka gradye lekòl, Letènèl fè yo gradye. L ap mande pou ou, e pa sa? Gen fanmi ki pa t konte sou ou paske yo konnen ou pa t ap janm anyen. Men Letènèl pase avè w. Èske legliz la la? Gon rekalsitran, gon rekalsitran ou t ansanm avè l. E pa de joure l pa joure w, li bat ou epi apre sa l kite w. Men kounye a lè l ap gade w, li regrèt. Lapè avèk nou, kretyen. Men se Letènèl ki leve w. Men Bondye ap mande pou ou. Bondye ap mande pou ou. Alelouya. Lakay nou, chez les hommes, e lè ou fè l yon byenfè, ou eksprime gratitid ou. Ok, ann eseye rezime l rapid, e pa sa? Lè yo pa fè w byen, lè yon moun pa fè w byen, kisa w fè l? Ou ba l madichon, e pa sa? Si w bezwen konnen, si w bezwen konn longè ponyèt yon seri de moun, longè pye yo, longè tanperaman yo, fè l yon bagay ki mal pou wè. Fè l yon bagay ki mal. Sa se lakay nou. Lòske nou resevwa, nou di mè. E lòske bagay yo pa mache, Ya, monchè, sa fè plizyè jou ou konnen bagay yo t ap byen mache, di m pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Epi l gentan fache, gwo lestomak kòmanse pran nou, li pa nan bagay konsa. Pase bagay yo pa mache. Yon sèl jou, bagay yo pa mache, li pa dakò. Dakò. Li gentan bliye tout sa. Li di, men pou byen m fè avè w deja, ou mwen, ou t ap, li pa byen sa, m pa nan byen. M pa nan byen, se konsa. Men kay Bondye, mes bien-aimés, li ba ou, ou di mè. Li pa ba ou, ou di mè. Ou malad, ou di mè. Ou an sante, ou di mè. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Frape men w. Li ba ou kay la, mèsi Senyè. Li pa ba ou kay la tou, mèsi Senyè. Li ba ou manje pou manje, mèsi Senyè. Li pa ba ou manje pou manje, mèsi Senyè. Ou malad, ou malad, mèsi Senyè. Li geri w, mèsi Senyè. Nan bon tan, ni nan move tan, ou fèt pou di Letènèl mèsi. Fò yon ti jan detache w de sistèm lèzòm lòske w vle sèvi Letènèl. Paske enstriksyon, dimwens edikasyon lèzòm ba ou, si w ap aplike yo pa rapò a choz espirityèl, l ap fè w fè yon move kretyen. E l ap fè w menm pèdi nanm ou. Paske yo aprann nou bò isi a pou n di mèsi, se lòske nou resevwa. Men yo pa aprann nou pou n di mèsi lòske moun fè nou mal, lòske nou pa jwenn. Lòske nou pa jwenn, se baton nou nou rale, nou santi nou ta goumen. Men kay Bondye, Jòb di konsa ke, Jòb di konsa ke Letènèl bay, Letènèl pran, que le nom de l'Éternel. Ya. Kit te genyen, kit pa genyen, Bondye tyen pou di l mèsi. Sa fè m fè vin legliz fasil, men fè kretyen se yon lòt bagay li ye. Yo konsidere gratitid kòm yon pyebwa. Engratitid, yo konsidere engratitid, pa gratitid non. Yo konsidere engratitid kòm yon pyebwa. Rasin ni se lojik. Redi sa ankò. Yo konsidere engratitid, e pa gratitid non, engratitid kòm yon pyebwa. Rasin ni se lojik. Paske otomatikman w ap fè lojik a Letènèl, ou p ap di l mèsi. Nou la? E nou menm tou, nou menm nou vle se pou Letènèl ta plen bokit nou, e pa sa? Se menm bagay sa l fèt ba w lòt jou la w te kontan, wi. Kounye a la ou gentan an kolè paske bokit la pa plen. Nou toujou ensatisfè. Nou pa janm ka satisfè. Piske nou pa ka satisfè, nou toujou bliye ke 4 mwa de sela, sa l te fè pou ou. Epi jodi a la ou nan yon pwoblèm la, l poko pale. Kat pli gentan mare sou fon. E m ap di w sa, mwen menm mwen pa egzanp, ni ou menm tou ou pa egzanp tou. Mwen menm mwen konsa, ou menm ou konsa tou. Se konsa lèzòm ye. Paske depi nou pa resevwa, mesye, gad yon pwoblèm mwen ye la. Plenyen. Kèt mesye, lè m di w sa, monchè, ba yo. Ba yo pa mache, ba yo. Sa m di, m di m konsa. M pa retire tèt mwen non. Nou konnen konsa m ye. M konsa e ou konsa tou. M di m ou pa konsa non. Bon, ok. M dakò ou pa konsa, se mwen sèlman k konsa, e pa sa? M dakò avè w. Men piga m tande yon jou w ap plenyen. Piga m tande yon jou lè bagay yo pa mache ou fache. E le pli souvan, nou toujou fache lòske bagay yo pa mache. Gen nèg menm manje l p ap manje. Li di bouch mwen pa bon. Tout sa yo di l, yo di, men pran ti zoranj, bouch mwen pa bon. Pa bon, paske sa l bezwen an, li poko ka jwenn li. Gen moun, frè m, e kankou yon pichon li ye, toutan l pa jwenn sa l gen bezwen, l p ap kite w trankil non. E vre, w ap gentan konnen, w ap gentan konnen. Rasin li se rezònman. Bondye pa vle pou moun ap fè rezònman avèk li, ok? Ok? G plis R egal G. G plis R egal G. Sa sa vle di? Glwa plis rekonesans egal gratitid. Reprann li ankò. G plis R egal G. Glwa plis rekonesans egal gratitid. G plis R egal G. Fò w ba l glwa, fò w ba l rekonesans, epi sa pwouve gratitid ou. Lè w ba l glwa avèk rekonesans. Nan Lik 16, vèsè 16, Labib di nan Lik 7, vèsè 16, nèg la tonbe fas atè pou l remèsye Lesenyè. E kisa l ye? Se apre yon delivrans, se te yon Samariten l te ye, li tonbe fas atè pou l kapab remèsye Lesenyè. Kòman? Li tonbe fas atè devan Letènèl. Ou fin debloke, Bondye fin geri w, Bondye fin beni w. Yo di w konsa, bat men, ou p ap bat men. Yo di w chante, ou p ap chante. Yo di w adore, ou p ap adore. Yo di w mon bale, bale legliz la la, ou di w pa rete a pèsonn moun. Gen nan nou si Ayiti, m panse ki ta pou avèk lanmò 100 jou. Paske nou tèlman dwòl, lanmò 100 jou, nou t ap nan ekip lanmò 100 jou a kanmenm. Paske nou pa gen Sentespri, nou pa gen anyen ditou. Nou pa gen, ou pa konn sa moun nan vle. Yo di w mon bale, bale, pa sa. Ou wè m ap di w, ban m ba w lòt egzanp. Pandan w ap bale, ou te gen yon vye gaz ki te kenbe w bò do w la konsa. Ou fè yon premye kout bale, ou di, oh, Senyè, l fè m mal, wi. Ou fè yon dezyèm kout, oh, Senyè, l fè m mal, wi. Ou fè yon twazyèm, oh, Bondye, l fè m mal. Ou fè yon katriyèm kout bale, epi pandansetan w ap bale, w ap swe poul, epi l annik kloup. Li lache gaz la, l fann gaz la, aplodi Letènèl pou mesaj pawòl li. Moun ki swe pou Letènèl, Bondye ap chanje chemen sou li. Amèn. Se an travayan, se pandansetan w ap fè yon travay pou li, epi l beni w. E m ap di w, se pou chante nan solèy, nan fènwa, e nenpòt sa k rive, ou dwe kontan. Fò w chante menm lè w grangou. Menm lè w grangou. Men byenneme, ban m di nou, m abitye ap preche levanjil pandansetan m grangou. M sòti lwen avèk Letènèl. E m pa konn adrese m a moun. Mande moun bagay, monchè, fè m favè. E pa pastè Rejou, m pa konn fè bagay. M pa konn mande moun favè. Non. Ou vle ban m yon bagay, m di w mèsi. Se pou lè m ap preche levanjil mwen pou m pa esklav pèsonn. Alo? E se pa nan revèy mwen ye jodi a m ap preche, se nan mitan legliz mwen di m pa konn adrese m a moun. Apa m ap gade w nan je, ou gade m nan je. E pa w wè mwen, e pa w wè mwen la. Chak dimanch, e pa w wè m la. Pa konn adrese m a moun. Men kankou, oke, si ou grangou, preche levanjil. E kounye a, m ap jete manje lakay mwen, aplodi Lesenyè pou sa. Amèn, amèn. Se menm Bondye a m pa t lage lè m grangou, m ap preche levanjil la. Se menm li menm ki fè m ap jete manje lakay mwen kounye a. Sètadi ke gon tan avèk Letènèl, fò aksepte klowòks la. Epi lè l mete w sou montay la, w a ba l glwa. Paske nan Bondye pa gen ka pèdi. Definitivman, w ap monte sou montay la kanmenm. O non de Jezi de Nazarèt. Konbyen moun ki vle eksprime gratitid ou? Ou konprann? Non sèlman pa rapò a Letènèl, men pa rapò avèk mari a, pa rapò avèk madanm nan. Gen yon bagay moun nan fè pou ou, mezanmi, pandansetan moun nan ap viv bò kote w. Ou pa janm di l mèsi, ou pa janm, ou pa janm. Men lè fini tou, gen moun ki twò gwoso modo tou. Vrèman, gwoso modo, moun nan bout pa bout. Bout pa bout, kankou, kòmsi bagay. Bout pa bout, toujou madjòk, madjòk. Fò yon ti jan plis rilaks. Paske gon otè fransè ki di, quand tu bois l'eau, pense à la source. Yeah. Lè w ap bwè dlo a, l bon, panse a sous la ki bay li a. Quand tu bois l'eau, pense à la source, ingrat. Paske ou pa ka la, w ap konsome, w ap konsome tout sa yo ba ou, w ap konsome, men w pa janm leve yon jou pou di mèsi. Ou wè mo mèsi a, si l pa vle sòti nan bouch ou, definitivman w ap gen pwoblèm a Letènèl. E ou ka menm pèdi nanm ou. Paske Bondye tyen aske lè l fin fè yon bagay pou ou, fòk ou di l mèsi. Kote Bondye pwoteje w, kote Bondye ye pa ka gen prizonye. Alelouya. Kote Bondye ye, pa ka gen moun ki ap mache tèt bese devan dyab. Alelouya. Li ba ou premyèman, li konble w de tout sòt de gras e de benediksyon. Premye bagay li ba ou, li ba ou libète. Dezyèm bagay, Letènèl fè w kado pou libète ke l ba ou, paske ou pa nan chenn Satan. Ou sipoze kanpe pou di l mèsi. Li ba w pwoteksyon fizik. Pwoteksyon fizik la, n ap ba w l rapid, rapid, avan mesaj la tèmine. Pwoteksyon fizik la, kowona vin la, tout moun ap touse, moun ap mouri. Poumon y ap bloke, men ou menm w ap viv. E pa sa? Leve men w di mèsi, Seyè. Gen moun se nan mesaj la sèlman l ap di sa, apre sa l pa gen dwa janm di sa ankò. Epi li ba w sa yo rele sakrifis. Sakrifis de Jezi a la kwa. Li voye pwòp pitit li vin mouri pou ou. De tèl sòt ke jodi a ou gon redanmtè. Anj yo, lè yo peche, yo pa gen redanmtè. Men ou menm ou peche, ou gon moun ou ka mande padon pou peche w. E akoz redanmtè sa, ou ka gen lavi ki p ap janm fini. Leve men w anlè, di mèsi Senyè pou sa. Epi katriyèm bagay, avan nou fini, li ba w fidelite li. Bondye fidèl. Toujou fidèl o randevou. Gen aksidan ou pral fè, se lanj Letènèl ki pase devan machin nan ki fè w pa fè aksidan. Ou ta gentan mouri deja, se gras a Letènèl. A 1 è di maten ou rele l, l ap la. A 2 zè di maten ou rele Letènèl, l ap la. Bondye toujou fidèl o randevou, lapè avèk nou. Mèt ou menm ou pa fidèl, men Bondye toujou fidèl. E pou nou tèmine avèk mesaj la, li leve defi yo. Amèn. Se la n ap tèmine. Li leve defi yo, se pa sa? Gen de bagay ou te gen kanpe devan, se yon montay li ye. W al lopital, not marinad. Tout grenn w ap bwè, siwo w ap bwè, not marinad. Anyen pa janm mache, se pa sa? Li leve defi a. Li fè w genyen bagay ke w pa t dwe genyen. E gen bagay ke w vle genyen, se mare yo mare w. L ale nan bitasyon an, l jete pye mapou atè. Li touye ongan, l met dife nan peristil la. Lanj Letènèl desann, li vide pye mapou atè. Kote yo te mare w la, li touye ongan. Li met dife nan peristil la. Kòd la kase, se pa sa? Ou dwe di Bondye mèsi pou sa. Donk, je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. E se sezon kote ke pou n eksprime gratitid ou, non sèlman avèk bouch ou, men avèk sa w posede. Amèn. Pou di Letènèl mèsi, et que la paix de Dieu soit avec vous tous. Frè Jean Roudy, pase devan. Nou gen frè.